Men kèk fason fasil pou nou aprann mete Bondye an premye nan lavi nou. Salut, salut mes frères et sœurs. Byenveni nan konprann pawòl la. Se zanmi nou, Sè Sandra. Jodi a mwen vini avèk kèk fason fasil pou nou aprann mete Bondye an premye nan lavi nou. Li Labib ou chak jou, menm si se yon sèl vèsè. Fè efò pou nou memorize kèk vèsè. Priye pandan jounen an e pa bliye pou ou aprann tande vwa Sentespri. Aplike yon vi ki reflete Kris la nan ou sitou nan travay ou. Tande mizik evanjelik lè ou nan machin ou. Epi pa bliye ale legliz, daprè Ebre chapit 10 vèsè 25 e Matye 18 vèsè 20. Èske mwen manke nan lis sa a? Adisyone lòt ide si nou genyen oubyen pratike yon lòt fason ki ka ede nou mete Bondye an premye nan lavi nou. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou. Pase yon bòn jounen e kontinye ba Bondye premye plas nan lavi w. Se te zanmi nou Sè Sandra. Epi pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa. Pataje videyo yo avèk yon lòt sè oubyen yon frè pou non Jezi rive pi wo. E klike sou ti klòch la pou notifikasyon pou pa rate okenn lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn!